Anma, epi m tande yon rimè sou tout rezo a, o yo kraze w pou yon iPhone 17. Se kounya m ap konprann Daddy pou ki rezon w te kite n malade. Se paske n t ap ba w Tecno. Se konnen w pa konn enpòtans Tecno. Se yon telefòn ki kenbe chaj li. iPhone mou an pa kenbe chaj. W ap wè lè w te gen Tecno, ou te konn lage plis videyo sou entènèt la lè m t achte Tecno avè w. Ay, mi kout boy. Kounya kout Tecno achte 4000 peso pou mwen an kounya pou w vin ap repete m sa. Bon fason tou, e lè si m te koupe pou yon iPhone, m koupe pou yon bon bagay, yon bagay ki vann chè, e 1100 dola l vann, m pa ti bouzen k ap konyen pou 1000 goud ou 2000 goud. Nèg la se menm aj mwen m te ye wi, se nòmal si m ba yon grenn kwoke. Pa fè m kado iPhone. E pou rezon sa menm m te kite w la e m t al pran Zoe, paske Zoe se moun ki kontante a sa yo ba li, e Zoe m te achte ZTE pou li a, ansyen ZTE 2018 yo, i ke ka avè l, men ou menm non, ou te santi Tecno pa t bon, w al konyen pou iPhone.